Gen moun yo te mèt te gen 10 000 dola ameriken nan men yo, yo pa gen kòb. Men pa kont, gen moun ki apènman senpman gen 1000 dola, pou yo menm se yon bann lajan ke yo gen nan men yo. E sa senp e l klè. Gen moun ki gen dwa gen 1 milyon dola nan men yo, yo pa rich. Moun sa still rete pòv, sa se nan may ou, sa se nan kapasite w ke l ye. Pandansetan, yon moun, li senpman bezwen gen 100 dola nan men l pou l rich. Paske moun sa, paske richès la li menm, se pa yon bagay, m ta kapab di, ki vini de kantite ke w genyen, men sinon se estrateji ke w genyen pou devlope richès la. Paske m ap chonje yon epòk, yon epòk, e m te vin an Repiblik Dominikèn, e lè a m te vin pase vakans pandan se tan m te lekòl an Ayiti. Epi, m ay lakay marenn mwen, marenn mwen fè m kado 150 peso. E avèk 150 peso sa, mwen te vin jenere yon total de 9000 peso pandan 3 mwa. Alepòk, se pa nan moman kounye a, nan epòk, m pa chonje nan ki ane, men sa pa twò lon, se pa ane dènyè yo la. Epi, bagay yo pa t ko tèlman konsa. Men kisa m te fè ansanm avèk 150 pesos sa? Gen yon bagay ki rele kenèp, an Repiblik Dominikèn, yo rele limoncillo. Mwen menm, mwen ale nan yon mache, yo rele Mercado, mwen achte yon lat limoncillo a pou 150 peso. Mwen peye machin nan kòb pa m, m ale, m al achte lat limoncillo a pou 150 peso. Enben, m vin rantre, m al vann lat limoncillo a, m mare l pa ti pake, enben, m al vann lat limoncillo a, mwen fè yon total. Alepòk mwen te vann lat limoncillo a pou 400 epik peso. Enben, kounye a la, biznis mwen ap grandi. Biznis mwen ap grandi. Nan yon sèl jou, mwen gate, alepòk mwen gate 50 peso e pou m al achte ale retou pou m al achte lat limoncillo a, plis 150 goud, sa deja ba w 200 goud. Epi mwen vann lat limoncillo a pou 450 peso, konbyen kòb m deja fè la? Alòske, te ka gen moun ki gen 1000 peso nan men yo, yo pa t wè kisa pou yo fè ansanm avè l. Alòske mwen menm avèk senpman 150 pesos, nan 3 mwa m deja jenere 9000 pesos. Enben, se pa kantite lajan non ke w genyen an ki ka fè w rich non, men se ou menm se konn kijan ou pral jere lajan sa. Pa egzanp, ou gen 10 000 peso, mwen menm mwen gen 1000 peso. Ou pran 10 000 peso la, ou achte tchanpan, ou achte yon pakèt bagay ki pa menm valab dèfwa. Bagay ki pral pase konsa de twa jou ki gate. Epi mwen menm avèk 1000 peso pa m nan, m chèche yon bagay mwen fè ansanm avè l. Mwen fè yon bagay ansanm avè l k ap jenere kòb e ki ka vin ba w 10 000 peso pa w la e avèk menm 10 000 peso sa m ka fè lòt biznis, enben k ap jenere kòb. Enben, se konsa mwen menm m te vin arive jenere 9000 peso a, enben mwen menm m te jwenn kòb sa, mwen te achte bagay nesesè m, mwen te rantre an Ayiti, mwen t al lekòl. Alepòk, konnen nan moman sa yo, moun ti jèn konn vini an Repiblik Dominikèn, ou vin pase vakans, ou achte bèl ti rad ou, bèl tenis ou, bèl valiz ou, ou al lekòl. Enben, se jis pou m pwouve w. Ke se pa kantite kòb ou gen an ki ka fè w rich. Paske on moun gen dwa gen milyon li pa rich. Alòske ou menm ou gen senpman 1000 dola nan men w, li se on richès pou ou. Ou kapab eksplwate kòb sa. Ou ka fè l vin vo plis ke moun ki gen milyon an. Imajine ou 150 peso, ou t ap nèk parèt, w achte yon pla manje l fini. Ou t ap nèk parèt, w achte yon pla manje, alepòk, manje ou te ka achte menm pou 100 goud, epi w achte yon bagay bwè pou 50 goud, epi l fini, paske se yon kòb yo fè w kado. Dayè se pa menm ou menm ki redi ki fè kòb la, men ou te kapab di, a, sa pa anyen. Enben ou te gen dwa pran kòb sa, enben ou menm, w achte yon pla manje, epi tout bagay fini. Mwen menm menm, mwen pa t panse l konsa alepòk, enben mwen te panse a ogmante lajan pito, a vin fè l pi plis. Enben se konsa sa te rive, mwen menm, mwen te vin jenere 9000 peso. Mèsi pou ou menm ki te rete nan tout fen videyo sa e ki fin gade videyo a, k ap bay yon like, k ap pataje l e k ap kòmante, k ap di m felisitasyon lòske mwen menm mwen te atenn a kòb sa e n ap pouswiv pou yon lòt videyo sou chanèl la.